Fanmi pa w, zanmi w, fanmi MDDM, kenbe lakay ou avèk yon videyo. Videyo nou jodi a, se yon ti konfesyon. Jan w wè l, jan w wè l ekri anba a deja. Se yon ti konfesyon, ok? Yon konfesyon. Ok. Mwen ki ta renmen konnen sou kisa nou pral pale, ki konfesyon nou gen pou nou, nou kapab rete swiv nou. Ok? Wè, nou vini jisteman pou nou kapab fè konfesyon sa a avèk tout zanmi nou yo ki abitye swiv nou, avèk ou menm tou ki pase sou chanèl la. Se yon konfesyon de chanèl la, kijan nou te kòmanse e ki fason ke pa gras a Bondye nou vin fè konfesyon sa a pou jounen jodi a, ou menm ki kretyen, ou kapab tande nou, kèlkeswa relijyon an, ou kapab swiv nou, li trè bon, paske gen anpil bagay nou pral di nan videyo sa a. Cheri, mwen kòmanse avè w avan. Wi, mes amours. Konfesyon nou pral fè jodi a se mande padon, mande chak grenn abòne nou yo ki konn swiv nou, ki renmen nou, ki toujou renmen nou, m ta pral di ki te renmen nou, ki toujou renmen nou, ok. Nou vin mande w padon, nou vin mande w eskiz, paske chanèl la nou te gen yon chanèl deja, yon chanèl YouTube deja, lontan sa, nou te konn pataje, tankou lè nou ap lapriyè, nou pataje sèvis nou, mwen menm mwen konn chante sou li, ok. Men, koz travay nou, nou t ap travay lannwit, nou te vin kanpe, nou pa fè videyo ankò, nou pa voye videyo ankò, ok. Men, kounye a, an 2019, ou te ouvè chanèl sa oubyen 2021? Ok, an 2019, cheri, nou vin di n ap retounen ouvè yon lòt chanèl pou nou pataje videyo. Epi, m te di cheri, lè cheri ap di m sa, m di, li t ap bon wi, paske si nou ap ouvè yon chanèl, fò se bagay levanjil pou nou pataje sou li, pa bliye nou se kretyen. Ok. Oh, oh, cheri di m wi. Se rete nou rete konsa mes amours, nou wè n ap pataje tankou tout videyo payen fè, nou wè nou anvi fè yon videyo konsa. Gon videyo nou te fè kote ke m ap poze kesyon, cheri ap poze m kesyon, sa ki pa reponn kesyon an fout poud. Mezanmi lè m gade videyo sa, ooh sa vrèman fè tris, li fè w vrèman anvi kriye. Bondye repwoche nou anpil pou sa paske lè w se kretyen tout sa w fè ou dwe fè l nan sans Bondye pou l ale nan sans Bondye, ou pa sipoze fè afè pa w. Pa bliye gen moun sitou mari m, mari m te gen legliz li t ap dirije, ok, te gen legliz li t ap dirije, pastè, imajine w yon fidèl li oubyen yon zanmi ki te konnen frè sa, sèvitè sa, jan l te djanm nan levanjil, epi pou l annik travèse lòt bò dlo, pou l gentan chanje konplètman konsa, waw, Bondye, Bondye vrèman repwoche nou, nou santi nan konsyans nou, nou pa byen, nou pa anfòm, paske lè w se kretyen tout sa w fè, ou dwe fè pou sanble avèk Kris, ok, se pa sèlman di m se kretyen, men konpòtman w sèlman, se pou parèt konpòtman w sèlman y ap di, ah sa s on kretyen wi, oubyen dam sa s on kretyèn wi, ou dwe fè tout afè w byen, ok, se sa k fè nou vin mande w eskiz, nou pran desizyon pou nou mande w eskiz, nou mande chak grenn moun ki konn ap swiv nou yo eskiz, paske nou mande w padon, paske nou pa sipoze, videyo, dènye videyo nou te kòmanse fè yo, nou pa sipoze fè yo, li pa pou nou, ok, li pa pou nou antanke kretyen, yon moun k ap lapriyè, k ap sèvi Bondye, li vrèman pa pou nou, ok, nou mande w padon. Wè. E jan madanm mwen di l lan, donk nou te gen anpil inisyativ ke nou pran jisteman pou chanèl la. Jisteman nou sòt de epizòd, jisteman pou nou ka pote konsèy sou fanmi sa yo, tout sa yo bon. Ok, anpil bagay. Men plan Bondye se pa la. Plan Bondye se yon bagay ki pi wo. Se yon bagay ki pi wo, yon bagay ki pi, ki gen plis valè. Bondye, tankou m te di nan kominote a, m te di ke Bondye vle fè yon lòt bagay. Chak fwa m pral anrejistre, m gen yon bagay m vle montre, swa nan vil kote m ye a, Jaraca do Sul, oubyen yon bagay tankou lè m al Blumenau, oubyen m ale Rio Grande do Sul, oubyen kèlkeswa kote m ale a, m vle prezante pou moun yo, montre yo kèk bagay. M santi Bondye ap touche kè m nan yon lòt fason. Bondye di m, men sa pou m di, men sa. M santi Bondye ap touche kè m nan yon lòt fason. Se pa mwen. Premyèman, m te gen ide kòmsi pou m te vin popilè, nan sans pou tout moun kapab konnen fanmi, eksetera, eksetera. Non, Bondye di m non, e pa sa. Se mwen ki pral avè w. Ou twò cho. Poze. Donk, li bay madanm mwen revelasyon an, li ban mwen revelasyon an. Li di m twò cho, al konfese premyèman nan YouTube. Al di moun yo, videyo w t ap fè a, se ou ki t ap fè yo, se pa mwen ki te kòmande w pou fè yo. Sa vle di gen bagay w ap fè fò Bondye rekòmande w. Si Bondye pa rekòmande w, w ap echwe. Ok? Ou wè kounye a la m ap satisfè yon grenn moun k ap swiv m. M ap satisfè yon grenn like. Yon grenn moun ki fè yon kòmantè, m ap satisfè avè l, sa se moun pa Bondye a menm, se pou li Bondye te ap ensiste nou konsa pou nou. Donk wi, nou se sèvitè pou nou se sèvitè Bondye. Jan madanm mwen di l la, m pa bezwen fè repetisyon. Tout moun konnen ki jan de levanjil m t ap preche lè m t ann Ayiti, e m t ap fè anpil efò, eksetera. E madanm mwen se sèl fi, amèn, ke m konnen nan vi pa m, ke ofisyèlman, m ta di piblikman, eksetera. Donk, oubyen, ann di ofisyèlman e priveman, m ka di sa, patikilyèman. Ok, nan sans ke m se yon moun konsa, donk Bondye fè l. Donk, Bondye gen yon lòt bagay li vle fè, por favor, Daniela. Bondye gen yon lòt bagay li vle fè, Daniela, meu Deus, por favor. Bondye gen yon lòt bagay li vle fè avèk chanèl la. Yon lòt bagay li vle fè. Daniel, é assim quando é konsa lè w papa, lè w papa, hein, quando você é pai, você é mãe, é assim, sempre vai ter isso aí. Ah, men sa m vle di. Nou vle di, videyo nou pral fè yo, y ap baze sur la parole de Dieu. M santi Bondye pral fè gwo bagay. W ap wè m mete, m pral pale kreyòl, m pral pale fransè, m pral pale pòtigè. Men m santi Bondye ap fè yon lòt bagay, yon lòt bagay konplètman. M fè pwofesi. N ap viv nan yon tan pwofetik. Tan sa se yon tan pwofetik li ye. M santi Bondye pral fè moun pwofetize. Li pral leve de jèn, li pral leve de moun ki pwofetize. Pou Bondye di non. E m vle kòmanse pa tout moun ki te jete koudèy sou chanèl la, m vle w jete koudèy, ou menm si ta renmen gen yon moun ki te ta renmen ou ka fè tande videyo sa l ap trè bon, paske m te vrèman dewoute wout Bondye a. Sonje Jonas te voye, Bondye te voye Jonas a Niniv, paske Jonas te konnen moun Niniv yo mechan, moun Niniv yo si yo sa yo twò mechan, yo p ap repanti, l ap fè espekilasyon pa l oubyen l ap fè panse pa l, kalkil pa l, men li pa konnen plan Bondye pou Niniv. Donk sa mwen menm Bondye te met nan kè m pou m ouvè chanèl, m te kòmanse ap lapriyè, m te kòmanse ap preche, m te kòmanse ap ede moun nan lapriyè, epi m tèlman ap pase sou kote, m al legliz, m pran jenou m, Bondye di m m voye w, m voye w al pale sou Facebook. Kote w ye a, Ayiti ap tande w, lemonn antye ap tande w, tout moun ki nan Bondye ap tande w. Bondye di m gen moun mwen, m ba w pale pou mwen, pale pou mwen. Ok, se pa mwen menm sèlman, se plis yon, plis youn. Ok, donk, m te pase wout sou kote, m te pase sou kote, m pa t vle prezante lapawòl de Dye. M di gen anpil kretyen jounen jodi a ki bezwen, ki kite lavwa de Dye. Men se m di w, menm lè tout bagay ap mache byen pou ou, si w wè ou pa nan vwa Bondye, retounen dèyè, retounen dèyè, retounen dèyè, paske Bondye. W ap koke nan wout kanmenm. E lè w koke nan wout, kiyès w ap rele? Bondye ankò retounen. Donk, se sa k fè nou oblije retounen avèk ide fè videyo nenpòt kòman. Ou wè, bon bon tan nou pa anrejistre videyo, madanm mwen pa anrejistre videyo. Mwen menm tou, m pa, jan m konn di la, m pa toujou gen tan, men pou Bondye, m toujou fè sakrifis, pou m adore Bondye, m toujou fè sakrifis pou m sèvi Bondye. Ou konnen konsa peyi etranje li ye, bagay yo pa fasil. Donk, fò w met pye w deyò, fò w met kò pou labou deyò pou chèche travay tou lè jou, tout bagay. Men, pandan Bondye ap touche kè m nan, m di kite m fè konfesyon sa a avèk nou menm ki nan Bondye, oubyen ou menm tou ki pa nan Bondye ki konn asiste nou, petèt videyo sa a gen a fè w dezabone a chanèl la, men nou p ap gen pwoblèm. Konsa tou, li ka fè w pataje l bay lòt moun. Konsa tou, li ka touche kè w e ou ka pataje l bay lòt moun e plis moun vin jwenn Bondye. Pa bliye, ide a kounye a, cheri, se pa pou nou vini popilè, men se pou nou fè la volonte de Dye. Nou vle fè volonte Bondye. Ok? Nou vle fè volonte Bondye pou sa, e n ap kontinye, nou nan kounye a nan sans jan Bondye te vle l la. Menm lè nou ta gen sèlman yon sèl grenn dezyèm pèsòn. grenn vizyalizasyon sa nou, depi nou wè, nou gon, menm lè n pa gon grenn, n ap di, men, a, sa se moun pa Bondye a. Sa se grenn pa Bondye. Rete branche avèk nou, abòne avèk chanèl la paske nou gen anpil temwayaj, paske nou gen anpil temwayaj. Gen bagay nou p ap wont pou nou di nan chanèl sa la. E ou pral konnen, e l ap bon pou ou menm ki nan vi a de, oubyen ki gen yon mesye ou yon madanm, ok, l ap bon pou ou. Rete swiv nou. Daniela va ale fè videyo a. Men, nou nan pwochèn videyo, n ap gon lòt bagay nou pral prezante w, ok? Rete avèk la paix de Dieu, ok? N ap priye pou ou, o non de Jezi. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Zanmi sa ki t ap koute nou an, si w ka koute l, si w ka koute nou nan jiska fini, epi swiv temwayaj sa a ke ou ban nou, nou konfese ke videyo nou t ap fè yo pa gen okenn, yo pa t pou laglwa w, Senyè, yo pa t ap fè glwa w. Videyo sa yo se te chanalite, videyo sa yo se pa t ap glorifye non w. Men kounye a nou deside pou nou pran wout jan w te vle n fè chanèl la, Senyè Dye, pou nou pataje temwayaj nou, pou nou konfese lavi nou, pou nou pale pou ou, Senyè, pou glwa non w. Senyè, beni nou, o non de Jezi. Senyè, nou beni telespektatè sa, zanmi sa, ki frè sa, oubyen sè sa ki te asiste nou jiska jounen jodi. Beni li, Senyè, beni li, beni lavi l, Senyè. Fè tout plan dyab la te gen pou li, fè yo chanje, dabitid mal yo transfòme, pou yo chanje an byen, o non de Jezi. Ke tout sa ki te vote kont li, ke yo vote pou li kounye a, o non de Jezi. Kote moun t ap site nan mond espirityèl, tout plan ki fèt sou lavi li pou l pase mal. Yo transfòme an byen. O non de Jezi. Transfòme an byen. O non de Jezi. Amèn. Nou kase randevou pou yon lòt.